Si ou deside vòlè fanmi w, fanmi w gon byen ou pran l san otorizasyon, e w ap kache li menm pou l pa konnen se ou menm ki pran l. Se vòl li ye. Vòlè fanmi se vòl. Vòlè etranje se vòl. Vòl se vòl. Gon kliyan ki rele m, k ap eksplike m yon sitiyasyon, l ap fè plan pou l achte kay depi lontan. Kredi l nan plis ke 700, li panse ke l prè. Lè l al tcheke kredi l, kredi a pa bon. Sa k fè sa? Gen yon fanmi ki ap itilize kredi kat li, yon kredi kat ke li pa menm genyen nan bous li. Li genyen kredi kat la vrèman sou kredi l, men li pa itilize l. Tandi ke li gen yon fanmi k ap chaje kredi kat la san li menm li pa konnen. Adrès kote kredi kat la te ye a, se yon ansyen adrès. Li pa kipòp avèk sa k ap antre soti nan kredi l. M te fè yon videyo deja pou m di nou konsa li enpòtan pou n konnen kisa ki nan kredi nou. Li enpòtan pou genyen yon sistèm k ap di w kisa k antre, k ap soti nan kredi w. Wi, ou pale avèk yo, ou antann ou avèk yo pou yo fikse sa yo fè mal la. Men, si yo pa vle fikse l tou, pran leta pou yo. Rele polis, bare vòlò, se vòl sa ke ye. Paske fò yo aprann, si yo fè l, ou pa fè yo santi sa yo fè a li mal, ou pa fè yo peye pou sa yo fè a, y ap kontinye fè l. Jodi a yo fè w li, demen si Dye vle ou pa konn kiyès ke yo ka fè l. E lè ou pran bon aksyon kont yo, li bon pou yo tou, paske w ap evite yo de pou yo pa vòlè plis, pou yo pa end up al pase tout vi yo nan prizon. An nou chwazi pou nou fè sa ki byen. Pa vòlè moun, pa vòlè kredi kat, akawont moun pou al fè prè, pou al achte san li menm li pa konnen. Se vòl! Bare vòlè. Si ou deside vòlè fanmi w, fanmi w gon byen ou pran l san otorizasyon, e w ap kache li menm pou l pa konnen se ou menm ki pran l. Se vòl li ye. Vòlè fanmi se vòl. Vòlè etranje se vòl. Vòl se vòl. Gon kliyan ki rele m, k ap eksplike m yon sitiyasyon, l ap fè plan pou l achte kay depi lontan. Kredi l nan plis ke 700, li panse ke l prè. Lè l al tcheke kredi l, kredi a pa bon. Sa k fè sa? Gen yon fanmi.